Wi mezanmi, men sa nou tap tann nan, jan nou te diw la, nou te diw nou gon video pou nou poste pou ou, ki se yon video mezanmi, wap satisfè, wap kondi ou menm ki poko konn kòman pou derape yon machin mezanmi, pa bliye abòne avèk chanèl la mezanmi, epi wap kapab jwenn tout video ke nou gen pou nou lage yo mezanmi. E lè wap abòne avèk chanèl la mezanmi, pa bliye lè w fin peze ti klòch la pou abòne, lè w fin peze abòne a mezanmi, wap wè kote l make tous les abonnés. Wap pran tous les abonnés a mezanmi, e lè w pran l tout video ki vini wap ka jwenn yo mezanmi. Gen moun ki pral di mezanmi Frandy ap anseye de kondi machin, èske l pase nan oto ekòl? Non. Gen anpil moun ki aprann mezanmi se atravè de teknoloji a. Kisa ou bezwen pou yo aprann? Yon konpitè oubyen yon laptop, ebyen oubyen lè si yo gen yon konpitè yon CPU mezanmi, yon klavye, yo twòp pou yo aprann tout sa ki genyen, tout metye ki genyen. Men se yon sèl bagay, se tèt ou bezwen fè travay mezanmi, antre teknoloji a lakay ou mezanmi pou kapab fè anpil bagay. Ebyen nou menm nou travay avèk teknoloji a anpil mezanmi. Gen moun ki konn ap di mezanmi wap fou Frandy, sa vle di ou mete twòp bagay nan tèt ou. Non, pa gen sa ke ou aprann ke li pap ede ou mezanmi. Se sa fè nou di ou menm ki ti jèn nan, fi kòm gason ou ka aprann mezanmi. Ebyen maten an avè kote ke chanèl YouTube nou an nou di li rele Frandy Saint-Fleur mezanmi, pa bliye nou diw abòne e ansanm ak kòmante, like li mezanmi pou plis video. E gon fason ke ou ka fèl ankò mezanmi, gen moun ki abòne avèk yon YouTube ki pa konn kòman poul abòne pou abòne a rete mezanmi. Kisa w bezwen fè? Toutan ke ou pa like video a, ou pa fè kòmantè, ou pa li video a, ou annik pase w abòne, abòne sa pap rete, ou pap janm jwenn video yo. Fòk ou like li, kòmante l epi lè fini ou li video a mezanmi pou yon 2 minit oubyen 3 minit. Ebyen maten an mezanmi nou pral baw tout sa ki genyen, rete pou plis enfòmasyon, li video a mezanmi e pou chak si ke ou pa jwenn yonn nan video sa wap kapab jwenn lòt video, wap kapab jwenn lòt fòmasyon yo. Nou deja mete mezanmi deja yon video kote ke kòd wout yo, malgre nou pat bay anpil men nou bay kèk ladan yo, men nou gen pou nou vini avèk tout lòt enfòmasyon yo mezanmi. Pou ou mezanmi. Nou deja ap chèche pou ou. Nou menm tou mezanmi nou kondi machin mezanmi. Nou konn kòd wout. Se pa pou di w se nan oto ekòl nou ale, men se pa rapò de teknoloji a ki ap avanse, nou menm nou avanse tou mezanmi. Men nou menm tou nou vle ede w mezanmi. Se pa al peye bidim kòb lekòl, epi lè fini ou pa konn anyen. Men gen anpil bagay ou kapab aprann. Kòman fè lekòl la, lè w vle se yo fè teyori avèk ou, yo fè pratik. Ok, men ou kapab fè teyori a san ke ou pa al lekòl. Men ni nou pral moutre w mezanmi, e swiv avèk atansyon sa ke nou pral moutre w la mezanmi. Gade pou nou wè, sa se mach yo mezanmi ke nou pral moutre w la. Dakò? Sa se akseleratè a. Ki, sa vle di ki fè machin nan mache a. Ki se a pye dwat la w ap peze l mezanmi. Dakò? Men ni, wè. Men ni. Men sa pral depan, nou pral moutre w kòman fè. Ou dwe konsidere akseleratè a mezanmi, sa vle di li gen fason ke ou peze l mezanmi. E lè w pral derape machin nan, li gen fason ke ou sèvi avèk akseleratè a mezanmi. Dakò? Nou pral moutre w vè talè. Sa se fren an, men ni. Sa se fren an. Sa vle di lè machin nan ap pral kou, sa vle di pral fè yon aksidan, sa vle di sa se fren ou ka sèvi avè l. Men gen fason pou w sèvi avèk fren an. Si w pa sèvi byen ansanm avèk fren an byen, li kapab bay machin nan pwoblèm. Dakò? Men ni, mezanmi, sa se klòch la mezanmi. Sa se klòch la, sa yo rele klòch la. E se avèk de klòch la ki pral pèmèt ke ou kapab fè machin nan deplase san difikilte mezanmi. Gade pou nou wè sa l ap fè. Sa se lè ke w ap pral pase kle a pou kapab ouvè machin nan. Ou dwe peze mach la nèt ale, nèt ale, ra tè. Ou pa gen pwoblèm, peze l rach tè. Ra tè pou itilize l. Men ni. Ou pral gade pou n wè. Men pye dwat la, men ni de sa yo dwe mache ansanm. Wè, de sa yo. Pye sa l ap sèvi pou de. Pye dwat la, l ap sèvi pou akseleratè a, l ap sèvi pou fren an. E pye goch la sèlman pou klòch la sèlman. Dakò? Sa se pou klòch la sèlman l ap sèvi, mezanmi. Dakò? Dakò, nou pral moutre w anpil bagay. Dakò? Ou wè, pye goch la ou pa gen dwa sèvi pou fren an. Dakò? Ou wè, sa vle di pye goch la sèl pou sa l ap travay, sèl pou klòch la l ap travay. Men ni, ou wè, sa vle di de pye k ap sèvi, sa vle di pou derape machin nan. Dakò? Nou pral moutre w yon bagay. Ou wè la? Ou wè la? Sa se akseleratè a. Ou wè men li. Kisa w bezwen fè? Pye goch la, w ap mete pye goch la men ni. Ou wè? Men ni. Ou retire pye a sou klòtch la. Ou wè la? Sa se klòtch la, ou wè li retire pye l sou klòtch la. Gen moun ki plenn de machin nan epi machin nan mouri nan men l, men nou pral montre w kòman ke pou machin nan fè pa mouri nan men w, dakò? Ou wè pye sa la, li deja sou akseleratè a la. Men pou l travay sou akseleratè a, pou l fè machin nan deplase, fòk li ka mete, ou wè men kle a, ou pase kle a, ou wè, machin nan plenn de la. Dakò? Ou wè pou l soti la, ou pral wè, li dwe peze akseleratè a, eskize, li dwe peze, wi. Ou wè akseleratè a, men fren men an, li dwe desann fren men an, se sa ki rete machin nan pral mache, si l moute l pap ka mache, men li dwe desann li, dakò? Lè w pral wè, la l dwe gade, Wè la gon limyè wouj, li dwe gade pou l wè si l ap si l ap etèn limyè wouj sa. Dakò, lè fren men an etèn la, kounye a li menm li demoutre l bon. Dakò? Sa se nonb de kilomèt, sa vle di pou kontwole, sa vle di lè ou dwe kouri a 20 lè w nan wout la. Wè, nou pral moutre w pou wè kòman ou kapab demake l. Pou w soti kounye a, kisa w bezwen fè? Men sa w, pye w ap sou de bagay. Ou wè, pye w sou dwe sou sou fren an. W ap retire pye w sou fren an. W ap mete yon pye sou akseleratè a. Epi w ap mete yon pye sou klòtch la. Dakò? Kounye a, kisa w pral fè la kounye a? Ou pral wè sa l pral fè la. Toutan ke w ap leve pye w sou klòtch la, epi w ap fè yon ti peze akseleratè a tou piti pou machin nan deplase. Men ni, sa se klòtch la, lè w pral deplase, w ap fè yon ti leve l tou piti, w ap fè yon ti leve klòtch la tou piti. Tout w ap leve klòtch la tou piti, epi w ap peze akseleratè a tou piti. Men li, ou wè, w ap pral wè machin nan. Tire pye a nan fren an, wè, li retire pye a nan fren an, li mete l sou, ok, dakò, li mete l la. Dakò, ann ale. Wi, se retire pye w sou klòtch la tou piti. Epi ou pral fè yon ti peze pye dwat la ki sou akseleratè a, w ap peze akseleratè a tou piti. Epi w ap leve pye goch la ki sou. Wi. Gade sa k ap fèt la byen, gade mouvman. Wè men ni. Li videyo a byen pou wè mezanmi. Si nou renmen videyo a, kòmante l mezanmi, sa ke n ap montre w la, epi abòne avèk chanèl la pou plis bagay. N ap montre w pil bagay mezanmi ke ou kapab konprann mezanmi, dakò? N ap chèche, n ap montre w, n ap ba ou yo an kreyòl. Nou pran yo an pòtigè, n ap ba ou l an kreyòl pou aprann mezanmi, dakò?